Pase mizè pandan 20 tan, men jodi a yo anba kòd, yo vòlè kòb Barikad tout tan. 12 janvye 2010, tranbleman de tè pase. M te nan avyon. Lè m rive lòt bò, yo di m konsa, e nan avyon ba yon mesaj, yo di gon tranbleman k pase Ayiti, tout moun mouri. Pandan m desann avyon an, m wè Clef ap pale nan CNN. Kou Clef fin pale, m rele Clef, m di Clef fò m antre Ayiti kounya paske m pa gen fanmi ankò, yo di tout moun mouri Ayiti. Clef rankontre avè m, nou pase pa Sendomeng, nou antre Ayiti. Nan 12 janvye, lè m parèt, yo di m kay majistra tout moun mouri, sèl Youri k rete. M ale kay Youri. Lè m rive, Youri retire, fin retire fanmi l anba tè, l al Mibalè avè l. Demen si Dye vle, Youri pran yon kann tè. Li vin chache nou tout nèg Barikad nan ri Nikola nan ba Petchoz. Premye mo misye di nou, mesye m pa gen fanmi ankò, sèl fanmi k rete se nou menm. Mesye, pou yon moun ka fè jès sa a, m ap esplike w nèg la pèdi madanm li, li pèdi pitit li, li pèdi tout fanmi l ki te nan kay la ansanm avè l. Se yo de a k rete, se Youri Gregory Chevry ki te an Ayiti. Misye fin antere moun yo nan menm jou an, li al antere yo lakay li. Nan demen, misye pran yon kann tè, li vin ranmase nou nan ri Nikola, l al nan BBC, l al bò kay Bricks, li pran moun. E jodi a, pou se sa nou bay misye an retou. Kisa kòb kanaval, dat n ap sòti nan kanaval, kòb kanaval pa ka fè yon atis byen viv. Se lè peyi a ap byen mache, atis ap byen viv. Kisa yon kòb kanaval ka al fè pou yon atis pou al kanpe devan yon prezidan pou al depale? Men sèl sa m ka di, gen yon Bondye. Jistis lan pa lòt kote, se sou tè a l ye. Lè yo te di m Youri gen 500 mil dola ameriken, tout nèg Barikad konn sa, Youri pa ka gen 500 mil dola ameriken. Youri pa ka posede kòb sa. Moun Youri ye a, frè m, Youri gen dwa rele Izolan, kounye a la m bezwen 50 mil goud, m pote 50 mil goud la bay Youri. Ou vin kot Youri lè w di, Majistra, kay mwen poko peye. Li pran 50 mil goud la l lonje bay moun epi l di Izolan, al chache yon lòt 50 mil goud ban mwen paske mwen gentan bay 50 mil goud sa, m nan pwoblèm. On nèg konsa ka gen 500 mil dola. Pou Youri ta gen 500 mil dola, fòk se madanm ni ki ta pran yon kòb pou l ta sere pou li, m pa konn kote l ap jwenn li, men Youri pa gen 500 mil dola. Anpil pawòl ap pale. Mwen te vle klè jodi a pou m te di, premyèman, moun k ap pale di Youri fè sesi, Youri fè sela. Lè w wè yo te mete avi de rechèch dèyè Youri a, m pale a Youri, Youri di m Izolan, m vle pote tèt mwen ale nan dcpj. Men Izolan, ki pwoblèm Fantom genyen menm ansanm avèk Youri Chevry oubyen kèlke moun nan Barikad Crew? Oubyen avè w pèsonèlman, piske w di pwoblèm nan se ou menm. M ap redi sa pou nasyon an. Si yon moun ap swiv mwen sou rezo sosyo, w ap wè, w ap swiv anpil nèg, lòt nèg Barikad sou rezo sosyo, w ap wè ke nèg la pa gen pwoblèm avèk Youri Chevry. Nèg la gen pwoblèm avèk Izolan. Paske gon bagay m genyen, chak moun mwen byen avè l, Fantom fè kont ansanm avè l. Paske amitye pa m a moun se pa lajan. Mwen gen amitye moun a moun avèk moun. Mwen respekte jan moun pran ka m, jan moun ankadre m. Kisa yon moun bezwen? Lè yon moun benyen w, lè yon moun ap benyen w, e pa li ki founi dlo non, se ou ki pou founi dlo kò w. Moun nan vide dlo a sou ou, degaje w founi do w. Ou konprann sa m vle di w? Gen anpil jalouzi, jan m fonksyone a Youri, jan Youri fonksyone avè m, se kòmsi lè Youri gen lajan se mwen l bay li. Youri pa viv a moun gen lajan. Ou konprann?